di Ayiti, jan Ayiti ye la, non, pa retounen. Non, m p ap tounen. Ebyen, daprè kouzen an toujou, pou sa sèlman, yo di dezole ou p ap ka rantre nan peyi a. Se lè kouzen ap tann misye l pa wè l, jis nan demen, kouzen ap di l dezole, yo te fè l retounen an Ayiti. Se kanmenm grav, se trist. Kounye a misye ap pale l prèske kriye. Paske l te vle kouzen an sòti an Ayiti. Men sèl sa yo mande misye wi. Li di w, e m p ap tounen, e jan peyi sa ye la. Non, pa fè sa. Fòk nou aprann sistèm yo. Yo poze w, ou wè imigrasyon isi pa nan blag a moun. Di bagay la, pa mete yon pakèt detay. Yo mande w, se yon pwogram ki la pou 2 zan. Yo mande w kilè w ap retounen. Sèlman reponn aprè 2 zan oubyen lè pwogram nan fini. Epi ou fini. Pa gen detay. Men kounye a, men sa k pi grav nan bagay lan la. M di w.